Twa boul cho, twa boul kazibak pou tiraj swa 11 out 2024 lan la. Fanatik yo, kòman nou ye, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, m espere ke tout bagay kòrèk pou nou. Donk, e fanatik yo, nou prezan la aswè a la pou nou pote boul cho pou tout e fanatik nou yo, ikonpri ou menm tou ki fèk ap fè konesans avèk Tchaz 609. Se yon gran plezi pou mwen pou m di w byenvini nan fanmi an. Meyè fason pou w rete konekte avèk Tchaz 609 se abòne epi aktive klòch de notifikasyon w, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou w kapab toujou jwenn notifikasyon lè m lage videyo boul cho yo epi lè m ap bay rezilta an dirèk. Donk, e fanatik yo, maten an la nou rate e maryaj 20 e 84 lan. Donk, m panse aswè a la nou pral mete nou trè konfòtab pou nou frape nèg yo zanmi m. Donk, n ap kanpe avèk 3 boul la pou aswè a la. Ok? Donk, se 3 boul ki ekstrèmeman pwisan. Donk, kòm etan done ke n ap gen 3 boul nan men nou fanatik yo, donk pa neglije frape yo pou mwen. Ok? Donk, m ap pote presizyon pou nou vrèman, men frape yo e kòmsadwa. Ok? Donk, la fanatik yo, e nou konnen ke li trè enpòtan pou mwen pou m di nou jèm nan, ok, fòk nou jèm videyo a. Answit, lè nou fin gade videyo a, pataje l. Pataje l nan gwoup Facebook, nan gwoup WhatsApp, pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi. Pataje li de fason aske plis moun kapab vin enjoy travay la avèk nou fanatik yo. Donk, e nou menm ki an Ayiti k ap jwe bòlèt fanatik yo, ok, toujou fè pari nou nan avantaj pa m. Pi gwo bòlèt an Ayiti a zanmi m. Telechaje aplikasyon an, enskri sou li. Pa bliye, lè w ap enskri sou aplikasyon Avantaj pa m nan, sonje antre kòd parenaj sa a ki se 14 74 12 74 pou kapab jwenn 50 pwen gratis. Ok? Donk la fanatik yo, ann ale la a, nou pral gade pou nou wè la a kisa e nou pral kapab regle la a. Ok? Donk pa bliye tou, nou menm ki ta renmen fè pati de VIP Tchazo 509 la, nou kapab kontakte mwen nan nimewo sa a, plis 1 809 205 70 83. Nimewo a se plis 1 809 205 70 83. Kontakte mwen pou nou kapab genyen plis enfòmasyon de kòman VIP a fonksyone. Donk la fanatik yo, e n ap kòmanse avèk loto 3 chif yo avan, ok? N ap kòmanse avèk loto 3 chif yo avan. E aswè a la, n ap veye retounèl. Men retounèl la, l ap plis pou mwen menm, li plis kapab yon loto 3 chif retounèl. Ok, li plis kapab yon loto 3 chif retounèl oubyen li kapab yon maryaj retounèl. Donk, ann ale la, n ap kanpe konsa la. Nou genyen premye loto 3 chif ke n ap veye la ki se 907, ki tonbe maten an, ke m estime ki ta parèt pou l tonbe ankò, 907, ok. N ap retounen veye 907. E sof ke, mwen wè la, li parèt plis posib pou l tonbe nan Florida. Bon wi, mwen wè l plis parèt pou l tonbe nan Florida. Donk, nou konnen, e kòm li te tonbe nan New York deja, nou kapab toujou frape nan New York. Dayè, se loto 3 chif li ye, pa gen bagay grate tèt, frape l nan tou lè 3 tiraj yo. Men, m panse l ka plis parèt nan Florida. Answit, nou gen 919, ok? Nou genyen 919, nou genyen 325, nou genyen 434 fanatik yo. Ok? Loto 3 chif yo se 919, 907, 325, 434. San konte ke maten an te bay loto 3 chif sa yo ki te 7, 9, 4. Donk, n ap itilize loto 3 chif sa yo pou nou fè loto 3 chif e pou lòt boul yo. Donk, afich maten an fanatik yo, li stil toujou gen pwobabilite pa l. Ok? Li stil toujou gen pwobabilite. Donk, se sa k fè n ap wè, an fonksyon de jan bòlèt la tire, mwen souvan fè prediksyon pou tiraj k ap vin aprè a. Donk, ann pase avèk boul pou aswè a la. Premye grenn boul ke nou genyen la fanatik yo, nou genyen, tèt chaje wi. Nou genyen 03. Nou genyen 03 fanatik yo, se yon boul ki ekstrèmeman pwisan la e ke nou kapab veye nan Georgia avèk Florida. Ok, Georgia, Florida. 03. Ok, plis peze 03 ke 30. Nou genyen fanatik yo 04 40. Nan Georgia avèk Florida, 04 40 lan, 40 lan plis pwobab pou Georgia avèk Florida. But si l ap vini nan, si l ap vini nan, si l ap vini nan New York, li kapab bay 04. Donk, kisa m vle nou konnen, aswè a la ankò, nou kapab veye boul repete, paske boul repete a, pou mwen menm la, li gen yon posiblite 85 pousan. Ok, nou gen 85 pousan posiblite pou nou pran nan boul repete. Donk la fanatik yo, 04 40, m panse se youn nan boul ki kapab bay boul repete sa. Donk li kapab sòti nan Georgia pou l pase nan Florida e sòti nan Florida pou l vini nan New York. Ok? Donk nou gen la fanatik yo, e dènye grenn boul nou la ki se 34. Ok? 34 se dènye grenn boul ke nou genyen la. Mesye, wè boul sa mesye, se nèg yo k ap fè bòlèt mesye. Wè m pa bay detay de boul yo ankò, men ban m fè yon ti analiz de 34 la pou nou. 0 7 rale 34. Paske 3 plis 4 li bay 7. 30, alò, 34 vini avèk 98. 98 rale 34, otomatikman ou jwenn 95, ou jwenn 98, fòk ou kapab genyen ide pou 34. Paske, gade, de boul sa yo depi asiste tiraj, fòk ou kapab veye boul sa. Answit nou genyen 10 ki rale 43. Nou genyen 17 ki rale 34, 43. Èske nou konprann? Nou genyen 20 ki rale 34, 43 fanatik yo. Donk se yon boul ki trè bèl zanmi m. E pa bliye yo bay 75. Èske nou la? Donk tout boul sa yo la fanatik yo, yo rale boul sa. Donk m panse ke li ta sipoze tonbe. Li ta sipoze tonbe. Nou klè sou sa la, li ta sipoze tonbe. Donk la fanatik yo, alò grenn boul, alò nou gen grenn boul pè la ke n ap veye aswè a la ki se 33. Ok? 33 se grenn boul pè la pou nou pa neglije pou aswè a, 33. 33, 33, pa neglije 33 pou aswè a la fanatik yo. Donk, nou genyen la, maryaj sa, se yon maryaj retounèl li ye, 06 97, ok, sof ke li te tonbe 60 97, n ap veye 06 97, nou genyen 03 34, kòm dezyèm maryaj, nou genyen 25 ke n ap pran pa 80, nou genyen 03 ke n ap pran pa 33, nou genyen 35 ke n ap pran pa 34. Men, e moun Etazini yo k ap jwe bòlèt yo, nou kapab box, e box e maryaj yo, ok? Box maryaj yo. Men la, fanatik yo, se konsa la n ap kanpe la, zanmi m yo, m ap repran maryaj yo pou nou. N ap kanpe avèk 06 97. E se yon maryaj ki li pwobab pou l vini nan New York. Wi, jan pandan m ap di w sa la. 06 97 la, li pwobab pou l vini nan New York. Byen ke li tonbe nan Georgia deja, li tonbe nan Florida. Donk, se sa k fè li pwobab pou l vini nan New York. Ok? Donk la fanatik yo, nou genyen tou, e mesye jan m di nou, aswè a li pwobab pou n pran nan boul retounèl. Ou wè 20 mwen oze kite 20 deyò, men 20 pa boul pou m ta kite deyò, sitou nan Florida. M te sipoze menm mete l nan yon maryaj wi. Wi, m te sipoze mete 20 nan yon maryaj wi. 20 pa boul m te kite deyò menm non. By the way, n ap avanse cha. Ok, ban m repran maryaj yo pou nou. Nou genyen 06 ke n ap pran pa 97. Nou genyen 03 ke n ap pran pa 34. Nou genyen 25 ke n ap pran pa 80. Nou genyen 03 ke n ap pran pa 33. Ok, nou genyen 35 ke n ap pran pa 34. Donk, aswè a la fanatik yo, menm kout baton yè swa a, se li m pral dèyè zanmi m. Maryaj nou te bay, menm moun nou te bay maryaj yè swa zanmi m. Se li m pral dèyè aswè a la, ok? Donk, e mèsi avèk ou menm ki te vizyone videyo sa jiska lafen e chwazi kite yon jèm e ki pral pataje l. Donk, babay fanatik yo, n ap kwaze nan live rezilta pita pou n vin rele bingo kòm dabitid, ok? So, babay fanatik yo.